Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi an mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. So guys, nou kapab wè m eksite, m eksite! Ok guys, so mwen genyen de nouvo abone! Yeah guys, Barbie Katy te pataje chanèl mwen an, so guys, mwen genyen de nouvo e de nouvo abone. M ap di Barbie Katy mèsi anpil, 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 anpil ma chérie. Merci beaucoup, merci beaucoup ma chérie. So li ban m anpil abone, so guys, m ap di tout moun ki soti sou chanèl Katy, oh my God, sorry, Barbie Katy, welcome, ok? M ap fè tout sa k posib pou m kapab kenbe nou abone, ok guys? So, m kontan anpil, m kontan anpil. Mèsi ma chérie, mèsi, mèsi beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Mwah! Merci beaucoup ma chérie. Oh yeah. Videyo jodi a se yon vlog guys. Se yon vlog, ok? M prale, videyo nou t ap mande m nan. Jodi a m prale chèche travay. M pral pase 2 kote m pral chèche travay. Ok guys, so m pa konn si m ap mete aplikasyon ou di mwens si y ap tou pran m, m pa konnen. So m ap mennen nou avèk mwen pou n al chèche travay. Ok guys? So, n ap pati ansanm avèk mwen. Se pa sèlman travay m pral chèche, m pral gen yon lòt bagay, men lè m nan wout la m ap di nou. So guys, yeah. Ok, welcome ankò. Subscriber Barbie Katy, welcome. Welcome, welcome. So, sou chanèl sa, n ap rete abone, m ap kenbe nou abone. So, anfen guys. Ok? So, welcome ankò mes amours. Mwah! Ya timoun, m te gon bagay m t ap voye ale, ki se yon, m pa ka di nou kisa, anyway, m t ap voye l ale nan yon lòt state, so, se nan ofis la m ye, nan post office la. Sa e bagay la ke m vin voye ale. Ok. Erezman pou mwen, ti bwat sa pran tout. Paske nou konnen m pa t gen bwat. Li pran tout. So, mwen la pa gen tep. M pa konn si y ap tepe l anndan mwen. Anyway. Yeah guys, kounye a m pral. Tepe yo. Actually, we can do this. Yeah, so I'm gonna keep it for now. Okay. Hey timoun, m gentan pase 2 kote pou job la, yo di ke pou m aplike online. Ok. M pral pase yon dezyèm kote, yon twazyèm kote, apre sa pou m al lakay mwen. Yeah guys, so m oblije mete yon voice over paske te gen bri, vwa a pa t byen sòti. M t ap eksplike nou pakou mwen pandan jounen an. Se nan menm jou an ke m ye, ok guys. M te sòti al chèche travay lan. Epi lè m rive lakay, kouri pran bebe, al lopital avè l. Anfèt, m te mennen l al wè pedyat li. But, lè m rive, m te gen randevou a 1 è 45, lè m rive, mwen rive an reta, kounye a, yo di pou m tounen le landemen. Men mwen menm kòmsi ki wè li ap on ti jan difisil pou mwen, kòmsi jan yo wè ekspresyon vizaj mwen, kounye a dam nan oblije di mwen pou m rete, pou l wè si l a chèche on ti plas pou mwen, pou l fè m wè pedyat la, epi l te wè jan bebe te ye avè m. So li di ke l ap fè m wè pedyat la pou m fè on ti rete. Nou konnen blan, lè l ba w lè, se lè. So, men l te trè konpreyansiv, li te ede mwen. M gentan al chèche travay, rantre lakay mwen fè manje, epi pou m kouri pran pitit la a 1 è a pou m ale. Nou wè emèjennsi m fè, se sa k fè m pa t vle pèdi randevou a. Kòmsi m te vle pou pandan yon sèl jou a m fè tout bagay. M pa t bezwen tounen nan demen ankò pou m konnen m gon bagay nan tèt mwen pou m al fè, non. Se sa k fè ke lè l di pou m ale a, sa te vrèman deranje m. Se bebe k ap jwe nan men m la. L ap jwe avèk car seat la. Aha, you were spotted. What school? Ratted you out. Baby. ¿En qué escuela tú estás? ¿En qué escuela tú estás? The Big Pine Academy this Pine. Oh, is that Ava? Yeah. Oh my God, she's so big. Yeah, it's big. Yeah guys, m vin pran medikaman pou bebe. Maten an m fè twòp pakou. On jounen surchargée. Demen si Dye veut, m pral. Hello. What's the birthday? What year? 2022. Okay, hold on. Okay. Oh, medikaman an prè. Li prè, guys. So, there are two prescriptions, but there's a machine for breathing. Yes. We don't have it in stock. We've got it on order. It'll come tomorrow. Would you like me to see if another store has it in stock? Do you need it tonight? Tomorrow? At what time? Tomorrow afternoon, like after 4 o'clock. After 4 o'clock? Yep. Okay. Okay. Do you accept Medicaid, Sunshine? Yeah, if you have, yeah, we did it on Medicaid. Oh. They already did it? Mm-hmm. Okay, thank you. What was the birthday again? 2022. Okay. If you'll confirm the phone number that we have on file. Say yes, landline or yes, mobile. Mm-hmm. Any? Yeah, either one's fine. Okay. Click the green button. On there again. Yes, again. Mm-hmm. Can you just sign for it? Sign my name. Mm-hmm. Okay. I agree. Mm-hmm. And hit print. Print. Do you have any questions? Yes, about the medicine. Yeah. Can you show me? Yep. How I can use it? So this one goes in the machine, so you'll have to wait until you get the machine to use that one. This one you can start tonight, and it's just 1 milliliter, one time a day. So just 1 milliliter. So you're gonna draw it all the way down to here. Okay. So once a day for 4 days, okay? For 4 days? Yep, 4 days. At night? It's one time at night? It's better to do it in the morning because it can kind of keep you awake. But if you want to start it tonight, that's okay. And then you can give the next dose in the morning. But give it with food or milk or whatever they're eating or drinking because it can upset your stomach too. Or just give it like this or... Yeah, like draw up 1 milliliter and then you can just like put it in the side of the cheek and squirt it in his cheek, okay? Okay, thank you so much. Yep, you're welcome. Have a good night. Thank you. Oh my God, jodi a m santi m febli. M like febli. Lè m rive m gen kèk kat m pral lave. M santi m febli. Serye wi, pye m yo febli. E tankou kè m pa kontan. M santi kè m pa kontan, ok? Anyway. Ok, m pral lakay. M pral lakay. Je vais chez moi. Vlog sa m ap poste l jodi a. Ok. Fò mete lajwa nan kè m. Pou nou. Fi a ap detire. M pa vle. M pa vle leve l non. Li pa ban m pwoblèm. Guys, figi a gwo tout bon. M pa piti non. Ok. Yeah guys. So, m aplike pou 4 travay, ok. M fè 2 an liy. M te pase manager yo. Timoun, lè m parèt nan travay la, nan travay yo pou manager m mande. Wi, manager yo di m aplike an liy, m aplike an liy, epi gen 2 lòt kote ke m aplike alekri, ok. So, n ap tann, n ap tann apèl yo. Paske m bay email mwen, m bay nimewo telefòn mwen, n ap tann apèl yo, ok. Se jan m di nou an, n ap tann apèl yo pou n wè si n ka al travay. Si n pa ka ale, n ap give up, ok. Se jan m te eksplike nou an nan videyo m, dènye videyo m lage a. Se si nou kapab. M pa pral fòse tèt mwen pou anyen. Ok. Yeah guys, m pa pran travay ki lwen m. Nou konnen ke m pa pran travay ki lwen m. M pa pran travay ki lwen m. Travay ke m ka ale byen rapid nan 15 minit, 20 minit. Ok. Nou konnen m poko gen machin, so m pran travay ki tou pre m. Travay ki tou pre m. M ap pale avè nou, m pa gad kamera. Yeah. Se travay kòmsi kou m lage, m ap just kouri vin lakay mwen, vin pran bebe, tout sa. So, jodi a m te vrèman fatige, pye m, oh guys. Paske gen wout m fè a pye, jan m di nou, e travay ki tou pre lakay mwen. Epi kote m al a bebe yo, sèlman m pran machin. Lè m te kay pediat avè l la. Ok, so, pye m ap fè m mal, m fatige anpil. M fatige anpil. Yeah guys, pa enkyete nou si yon bagay parèt, se nursing pads lan. Nursing pads lan se yon, tankou yon pwotèj pou lèt ou pa mouye rad ou, ok? Se nursing pads lan, ok? Se yon pwotèj pou moun k ap bay timoun tete. Ok guys, wow. Yon bagay k antre nan zye m. Yeah guys, se tout sa ke m te pote pou nou an videyo jodi an. Ou menm ki ap gade videyo a ki poko abone ak chanèl la, pa ezite fè sa. Paske sou chanèl sa w ap jwenn bèl vlog. Pa ezite bay chanèl la yon like, videyo a yon like, sorry. Kòmante, pataje chanèl la pou n kapab agrandi fanmi an. So guys, m ap di nou a trè byento, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Ciao!